Bonjou tout moun! Jodi a mwen vini ak yon mesaj espwa, lanmou, ak delivrans. Nan yon mond ki chaje ak pwoblèm, tristès, ak soufrans, gen yon sèl non ki kapab bay lavi ak lapè vre. Non sa se Jezi Kris. Levanjil la se pa sèlman pawòl. Levanjil la se pouvwa Bondye pou sove tout moun ki kwè. Jezi pa vini pou moun pafè sèlman. Li vini pou sila yo ki bouke, ki dekouraje, ki pèdi chemen yo. Petèt w ap soufri jodi a. Petèt lavi a difisil pou ou a. Men Bondye poko bliye w. Bib la di, Vini jwenn mwen, nou tout ki bouke ak chay lou, e mwen va ba nou repo. Sa vle di, Bondye toujou pare pou l resevwa ou ak bra louvri. Pa kite peche, rayisman, oswa dezespwa retire benediksyon Bondye sou lavi ou. Jodi a se yon nouvo kèmansman. Lè w mete konfyans ou nan Jezi, lavi w kapab chanje. Lapè antre nan kè w. Espwa retounen. E Bondye kòmanse fè mirak nan lavi w. Mwen ankouraje nou tout, priye, li Bib la, fè byen e rete kole ak Bondye chak jou. Paske avèk Bondye, pa gen anyen ki enposib. Jezi renmen w, pa janm bliye sa. Levanjil la se limyè pou monn nan. Nan tan n ap viv la, anpil moun pèdi espwa. Gen moun ki bouke ak lavi, gen moun ki anba presyon, gen moun ki pa konnen ki direksyon pou yo pran ankò. Nou wè pwoblèm toupatou, mizè, rayisman, mechanste, lagè, jalouzi, trayizon, maladi, ak anpil soufrans. Men nan mitan tout bagay sa yo, Bondye toujou gen yon mesaj espwa pou nou. Nou dwe kwè nan li. Mesaj sa a se, Jezi Kris vivan! Wi, frè m ak sè m yo, Jezi pa mouri pou rete nan tonbo, li leve byen vivan pou sove nou. Amèn! Bondye renmen nou anpil. Malgre feblès nou, malgre peche nou, malgre erè nou fè chak jou, Bondye toujou renmen nou. Bib la di nan Jan 3, 16, Paske Bondye sitèlman renmen lemonn, li bay sèl Pitit li a. Sa vle di lanmou Bondye pa gen limit. Petèt ou santi ou pa vo anyen jodi a, petèt moun rejte w, petèt zanmi vire do ba ou, petèt fanmi pa konprann ou. Men Bondye konnen doulè w. Li wè dlo nan je w. Li konnen batay ou chak jou. Gen moun ki ap souri devan lòt moun, men anndan yo, yo kraze. Gen moun ki gen pwoblèm yo pa kapab eksplike. Gen moun ki dòmi ak dlo nan je chak swa. Men mwen vin di w jodi a, pa kite espwa ou mouri. Paske Jezi kapab chanje sitiyasyon ou. Li kapab geri maladi. Li kapab kraze chenn. Li kapab retire depreson. Li kapab delivre moun anba move lavi. Li kapab restore fanmi. Li kapab bay lapè nan kè ou. Levanjil la se pa jwèt. Levanjil la se pouvwa Bondye. Lè Bondye antre nan lavi yon moun, tout bagay kòmanse chanje. Anpil moun ap chèche lapè nan lajan. Gen lòt ap chèche li nan plezi. Gen lòt nan move bagay. Men vrè lapè a soti sèlman nan Bondye. Paske menm si yon moun rich anpil, si l pa gen Bondye nan lavi l, kè li toujou vid. Se poutèt sa nou bezwen retounen bò kote Bondye. Frè m ak sè m yo, lavi sa pa dire lontan. Yon jou nou tout pral kite tè sa. Kesyon an se, ki kote nanm nou pral ye? Se pou sa nou bezwen prepare lavi espirityèl nou. Jodi a Bondye ap rele anpil moun. Men anpil moun twò okipe ak bagay monn lan. Gen moun ki pa gen tan priye ankò. Yo pa li Bib ankò. Yo bliye Bondye. Men san Bondye, lavi a pa gen direksyon. Priyè se fòs kretyen an. Lè w priye, ou pale ak Bondye. Lè w li Bib la, Bondye pale ak ou. Pa kite dyab la twonpe ou, paske li vini sèlman pou detwi. Men Jezi vini pou bay lavi. Petèt jodi a, ou santi w lwen Bondye, men sa pa vle di Bondye lwen ou. Li toujou ap tann ou ak bra louvri. Tankou papa pitit gaspiyè a, Bondye pare pou resevwa ou ankò. Vini! M fè twòp peche. M pa merite Bondye. Paske pa gen peche Bondye pa kapab padonnen. Toutotan ou gen lavi, gen espwa. Jodi a kapab jou chanjman ou. Jodi a kapab jou delivrans ou. Jodi a kapab jou benediksyon ou. Mwen ankouraje nou tout, priye chak jou, chèche Bondye seryezman, padonnen lòt moun, kite rayisman, kite mechanste, fè byen, viv nan lanmou. Paske Bondye renmen yon kè ki pwòp. E si ou poko bay Jezi lavi ou, jodi a se bon moman an. Di avèk mwen, Jezi, mwen bezwen ou. Padonnen peche mwen yo, antre nan lavi mwen, chanje mwen, dirije mwen, ban m fòs pou m mache avèk ou chak jou. Amèn. Si ou fè priyè sa ak lafwa, Bondye tande w. Pa dekouraje nan chemen Bondye, paske benediksyon ap vini, mirak la ap vini, temwayaj la ap vini. Kenbe lafwa, kontinye priye, kontinye fè byen, paske Bondye pa janm abandone pitit li. Si mesaj sa touche kè ou, pataje li ak yon lòt moun pou levanjil la kapab rive pi lwen. Jezi renmen ou. Bondye gen yon plan espesyal pou lavi ou.